konn kouche avè l. Misye konn kouche a fanm Kanada a. Misye kouche a fi an. Kounya la, misye repete non fi an nan yon live. Li di yon bagay mal de fi. Misye di yon bagay mal de fi an nan live sou Facebook. Pandan misye di bagay mal de fi an sou Facebook la, fi an rele misye, li di misye pou misye efase live lan sinon l ap fè l peye djòl li. Misye ap pran pòz brigan l, li bliye dèyè do Facebook lan gen yon vi nòmal. Epi nan pran pòz brigan l, li malgre sa l kontinye ap kouche a fi an, li pran pòz blag epi fi a ranje, li frape misye. Li tèlman frape misye fò, menm madanm misye te pran nan frap lan tou. Li tèlman frape misye fò, menm madanm misye te pran nan frap lan tou. Atò n alèz. Nou sonje lè Leroy t ap bay Jimmy frap de bagay manman l lan avèk frè l lan. Jimmy te retire ni manman an ni frè a Ayiti l te voye yo Sendomeng. Lè Leroy t ap bay misye frap yo de Sendomeng nan, sa koz Depi lè Jimmy pran frap lan an jiyè a, Jimmy pran frap la se an jiyè, nou an septanm kounye la, sa gen 2 mwa. Depi lè Jimmy pran frap la an jiyè an, ni Jimmy, ni Jimmy, ni madanm ni te frape, li t al jwenn manman l avèk frè a Sendomeng. Men madanm nan pa t frape nan nivo ke Jimmy te frape a. Paske Jimmy pran bagay la dirèkteman nan fi an, men malerezman, Madanm ni te kouche avè l tou, madanm nan te fè yon ti frap. Te pran yon ti frap. Te pran yon ti frap. Men si gen bon frap, se Jimmy pran bon frap. Se konsa bagay la ye. Ki koz depi jiyè, nou ka wè nou pa twò wè Jimmy live, nou pa twò wè Jimmy. Jimmy kanpe an blòk do. Se sèl vant lan k rete. Se sèl vant lan k rete. Yonn nan bagay anpil moun pa konnen e pa prete atansyon de li.